Yon kou di. Sa se mizisyen nou. Li bay tout li menm, li bay tout li menm pou nou te ka prezan jodi an. Li vrèman mobilize, li sakrifye li. Se mizisyen nou, yon gwo kout chapo. Kòman ou rele? Wilson Lene. Prezante w. Mwen se Wilson Lene, e mwen santi frè Wilson Lene. Mwen kontan dèke mwen nan e travay gran sèvitè sa, menm ke li mouri, èv li toujou ap mache. E son sèvitè mond lan renmen tande, e lè m te e jwenn a timoun yo, m te wè waw, m santi m beni, beni, m te di yo fòk yo kontinye travay la. E demwazèl sa, m jwenn ansanm avè l, li gen yon vwa, m pa ka di, bon m mèt di don an toujou vin jwenn li, men se nan vokal li, m ta swete ke li kontinye travay papa l la atravè vokal li, paske l chante reyèlman byen, byen ke li di m gen lòt frè l ki jwe, gen lòt sè l ki jwe pi byen, men sa m wè a la a se bagay gospel nèt bagay ameriken, byen ke l di l pa tande gospel ameriken, bon bagay e m swete nou beni e m beni, m santi m beni, m beni anpil, ke Bondye beni nou. M se Wilson Lene, piyanis, Mizisyen nou. Piyanis, Mizisyen fiti fanmi nou. Gran piyanis. Eskize moun yo, live la plede koupe, m pa konn sa k pase. A jwenn nou pase. Live la plede koupe, eskize m. M panse n ap konprann. M panse n ap konprann sa k ap fèt la. La fè espre te pa kole ankò. Sè Nanette. M pa kwè l ap fè sa ankò non. Gen yon konplo. Pèsonn Master Ben. Sa moun nan k ap travay.